deja, sans la grâce de Dieu, nou p ap ka gen la paix de Dieu. Se sa k fè se lagras ki vini avan, paske lagras se li menm ki pèmèt ke nou gen lapè. E se lagras egalman ki pèmèt ke nou gen tout lòt bagay ke n ap benefisye yo. Se sa k fè nou di chak fwa se que la grâce et la paix de Dieu vous soient données. Maten an, oubyen nan lè sa a, nou devan yon mesaj ke nou abitye preche ladann deja. Men pandan ke n ap gade menm pasaj lan, m ap mande sister nou kapab mete Matthieu chapitre 26 pou mwen, e vèsè 31 rive nan vèsè 33. Men maten an, piske lè n ap gade vèsè a, nou santi ke Bondye ba nou vèsè a nan lòt nivo. E vèsè a di konsa, si nou vle li avèk mwen, paske maten an se ta dezyèm fwa m pa gen entèprèt, paske nou konnen deja jèn yo, pou yo pou kont kò yo, nou menm ki granmoun yo, kèlkeswa jan m voye l la, m kwè ke n ap konprann. Amèn. E se sa k fè, pran pasyans, m pa prale rapid, men m swete ke nou konprann esans mesaj la pou maten an. Vèsè a di konsa, Alors Jésus leur dit, Je serai pour vous tous cette nuit une occasion de chute. Car il est écrit, Je frapperai le berger et les brebis du troupeau seront dispersées. Verset 32. Mais après que je serai ressuscité, je vous précéderai en Galilée. Pierre, prenant la parole, lui dit, Quand tu serais pour tous une occasion de chute, tu ne le seras jamais pour moi. Aprè yon si gwo deklarasyon, epi Jezi pa ko chita, m ap sèlman di sa m ap di a, Jezi fè yon ti gade Pyè. Ann gade vèsè 33, ki sa l di? Oubyen vèsè 34, sa depann de kijan vèsè yo ye nan sa. Jésus lui dit, Je te le dis en vérité, cette nuit même, avant que le coq chante, tu me renieras trois fois. Nou mèt chita. Lè m ap gade vèsè sa a, nou konn preche sou li nan epòk kote la mort et la résurrection de Christ. Men pandan m fè yon ti kout pye yè swa, m ap gade vèsè a, m di men, gon lòt bagay ke m wè nan vèsè a la, gon lòt danje. Paske vèsè a di m ke Kris fè yon deklarasyon. Deklarasyon ke Kris fè a, li di, Je serai pour vous tous. Kisa Kris di? Je serai pour vous tous une occasion de chute. Epi lè m gade vèsè 34, apot Pyè reponn. Li di, Non, Mèt. Menm lè w ta okazyon de chit pou tout moun, pou mwen menm, ou p ap janm yon okazyon de chit. Men, lè Pyè fin fè deklarasyon sa a, se yon deklarasyon m ta di pou tout moun ta bat bwavo pou li. Men Kris sanble l pa bat bwavo pou deklarasyon sa a. Li gade Pyè avèk yon rega, avèk yon chagren. Li di, on dirè ke w pa konn sa w ap di an. Paske se mwen Mèt la ki di, je serai pour vous tous une occasion de chute. E Pyè di, non, kanta pou mwen menm, ou ka yon okazyon de chit pou lòt moun. Men pou mwen, ou p ap janm yon okazyon de chit. Jezi di, je te le dis en vérité, cette nuit même, avant que le coq chante, tu me renieras trois fois. Nan pasaj sa a, m retire yon sijè ladan l, se le danger. Danger d'excès de confiance en soi. Sa anglè a di a, the danger of over confidence. Gon danje lè w kwè twòp nan tèt ou. Gon danje lè w kwè twòp nan tèt ou. Sa fè m santi ke Pyè santi te gon konfyans nan tèt li ki depase. E Kris pote yon demanti a Pyè, li di, si w rete konsa jan w ye la, ou an danje. Maten an, m pa konnen konbyen moun ki gen twòp konfyans nan tèt li. Pa gen moun ki di w pou moun pa konfye nan tèt ou, nan yon sans ke ou fyè de tèt ou, se nòmal. Men an se ki a trè avèk sèvi Bondye, lè w gen yon twò gwo pretansyon ke w byen kanpe, Jezi di non, veye. Paske lè w nan yon wotè konsa, Satan gintan konnen ki pretansyon ke w genyen. L ap chèche yon jan kanmenm pou l desann ou, pou l atake w. E yo montre lè w nan degre sa a, Satan tèlman renmen lè w nan degre sa a, li di, m ap fè w desann nan yon segond ke w pa ta panse. Jezi te konprann sa, l di Pyè, ou konn sa k pase? Deklarasyon sa w fè la, se mwen k di je serai pour vous tous. M pa retire yonn ladan yo. Non tout 10 disip yo, non tout 12 disip yo di, m pa retire yonn ladan yo, m di m ap yon okazyon de chit pou nou tout nèt. Men poukisa w di, menm lè m ta okazyon de chit pou lòt 11 yo, men pou ou menm, m p ap janm yon okazyon de chit? Jezi di w konn sa k pase nan deklarasyon ke w fè a. Aswè a menm, aswè a menm, nan nwit sa menm, anvan kòk la chante, w ap renye m twa fwa. Kris te vle montre apot Pyè, konfyans lan se nan mwen pou l ye. Konfyans lan se nan mwen pou l ye. Men se pa nan tèt pa w. E maten an, ou menm ki sèvitè Bondye, ou menm ki sèvant Bondye k ap gade m maten an, m ap montre w gen danje pou lè w gen twòp konfyans nan tèt ou. Danje pou lè w gen twòp konfyans nan tèt ou. E mesye rakonte, gen plizyè gwo bagay ke lè w gen twòp konfyans, sa nou rele danger de overconfidence. Lè w gen twòp konfyans nan tèt ou, gen plizyè bagay ki ka rive w. Premye bagay ke yo di ki ka rive w, li fè w sispann vijilan. Ou wè lè w gen konfyans nan tèt ou, lè w gen twòp konfyans nan tèt ou, ou pa veye ankò non. Ou pa veye ankò paske pou ou menm ou panse ke ou gintan rive nan yon nivo deja. Nivo w rive a tèlman wo deja, sa vle di ou pa ka tonbe ankò. Ou tèlman kwè nan tèt ou. E yo di pi gwo sèvitè oubyen pi gran sèvitè yo k ap preche levanjil, pi gran, m ta di sèvitè Bondye yo, sèvant Bondye yo k ap preche levanjil, lè yo tonbe pi fasil la, se lè yo gen twòp konfyans nan tèt yo, paske yo toujou panse ke gen degre yo rive. Yo pa ka tonbe ankò. Gen degre yo rive, yo pa ka tonbe ankò. E yo panse ke yo tèlman wo. E poutan se lè sa a Satan rale yo, li lage yo anba. E si w ap fè yon etid, pa egzanp, ou ta fè yon koudèy pou w wè yon pakèt sèvitè ki te pase avan nou, ou wè ki tonbe, w ap santi yo te rive yon kote kounye a ap frape lestomak yo, paske yo je suis, yo te si, yo te sela, epi w wè yo tonbe, yo tonbe anba. Yo di, lè w twò pran konfyans nan tèt ou, ou pa veye ankò. Ou pa vijilan ankò. E sa montre m ke vèsè sa a ke nou jwenn nan 1 Pyè chapitre 5 vèsè 8 lan, ou pa menm aplike l menm nan lavi w, paske sa 1 Pyè 5 vèsè 8 di, li di se pou nou veye. E w ap santi ke sa k te pase apot Pyè la, sa k te rive apot Pyè nan deklarasyon ke l te fè a, lè l rive l ap ekri sou la dictée du Saint-Esprit, se menm Pyè sa ankò ki di nan 1 Pyè chapitre 5 vèsè 8, li di, Soyez sobre. Kisa? Veye. Poukisa? Paske votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Apot Pyè ki te tonbe nan pyèj sa, ke l te di, Senyè, menm lè tout moun ta kite w, menm lè tout moun ta kouri kite w, menm lè tout moun ta wè yon okazyon de chit pou ou menm, men kanta mwen menm, jamè, o jamè, m p ap janm okazyon de chit. E Jezi te di, monchè, aswè a menm, anvan kòk la chante, w ap renye m twa fwa. Se Pyè, lè m di se Pyè la, se pa Pyè nan feminen an. M ap pale de moun nan kounye a. Se Pyè ki sou la dictée du Saint-Esprit li di, Soyez sobre, veillez. Paske poukisa? Paske votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Bondye ap chèche yon ti bagay sèlman lakay ou. Alò, Satan ap chèche yon ti bagay sèlman lakay ou, yon ti twou vid sèlman pou l chèche lakay ou, pou l kapab devore w. E yonn nan twou vid li kapab jwenn pou l devore w, se lè w gen twòp konfyans nan tèt ou. Lè w twò panse ke w wo, anyen mal pa ka rive w. Lè w twò panse ke w wo nan jan w ye a, ou pa ka desann anba, ou pa ka tonbe nan anyen. Satan di, Sa se yon tou vid ke m jwenn lakay ou. Paske imedyatman ke w montre w gen twòp konfyans, kisa k pase la? Si w ta vle pale avèk mwen, imedyatman ou panse ou twò wo, ou gen yon eksè de konfyans nan tèt ou, kisa k vin pase avèk ou la? Imedyatman ou vin ògeye. E otomatikman ke w ògeye, kisa Satan fè? Li di, oke, m jwenn ou la, paske se sa k te rive mwen menm nan syèl la. Tèlman m te santi m ògeye, m di Bondye, m ap depase tèt ou, m pral gen twòn pa m pi wo pase w. Kisa Bondye te fè? Bondye presipite l atè. Satan konnen ke lè w over, nan m ta di gon over confidence. Lè w gen yon over confidence, sa vle di lè w twò konfidan nan tèt ou, li konnen ke ògèy pral anvayi w. E imedyatman ògèy anvayi w, sa k pase? Ou tonbe. Maten an, konbyen moun ki twò konfyan nan tèt li? Konbyen moun ki santi l twò konfyan nan tèt li? Ou konnen gon kounye a, jodi an, nan jou sa yo, gen de moun ki pa ka sèvi Bondye ankò, konn poukisa? Yo santi yo twò wo. Nou twò siperyè. M rive twò wo. M on ti jan twò, m plane tèlman wo. Sa vle di m pa kapab sèvi Bondye nan jan m te ka sèvi l la ankò, paske nan degre m rive a, m twò wo. Men maten kite m di w pa gen moun ki twò wo pou Bondye. Maten an pa gen moun ki rive twò wo pou Bondye. Tout moun nèt ki la se piti ke nou ye paske se Bondye sèlman ki gran. E konfyans lan se pa nan tèt ou pou mete l. Nan ki moun pou mete l? Se pou mete konfyans ou nan Bondye. Tout sa w ap fè, m di sa deja nan plizyè mesaj, tout sa w ap fè, tout sa w ka fè pou Bondye, sonje se pa ou k ka fè l. Se pa ou k ap fè l, se pa ou ki gen posiblite pou fè l, se Bondye ki fè w gras ki kapab fè w fè l. Se sa k fè nan entwodiksyon m te mande, konbyen moun ki konnen se anba gras Bondye ke yo ye la? Lè w twò konfidan, ou pa veye ankò. Lè w twò konfidan, ou pa veye ankò. E maten an m ap di w, ou menm ki santi ke w twò konfidan, ou menm ki santi ou rive w nan kote kòmsi ou santi bagay la bèl pou ou menm, ou byen plase. Maten kite m di w, lè w byen plase konsa, se lè sa pou veye. Paske lè w panse ke w monte, e poutan se nan moman de feblès ke w ye. Chak fwa ke w panse ke se byen wo w ye, se fèb ou fèb. Paske kote w ye a pèmèt ke ou santi gen bagay ou pa ka fè ankò, m pa ka veye agoch, m pa ka veye adwat, m pa ka veye kisa m ap fè ankò, m pa ka veye langaj mwen, m pa ka veye sa m ap gade, paske m twò wo. E poutan se sa Satan ap chèche, paske l konnen depi w kòmanse di twò wo, ou pa nan lapriyè ankò, ou pa nan anyen ankò. Konbyen moun ou konnen ki pa priye ankò? Paske lè konsa bagay la tèlman bon pou yo. Yo di, Satan gon bagay ke l fè. Li veye ou menm lè w wè sa bon pou ou menm. Lè w wè tout bagay ap mache pou ou menm. E yonn nan bagay ki fè nou pa veye. Yonn nan bagay ki fè nou sispann veye se lè bagay la bon pou nou. Ou pa konnen gon moman ou panse ke Satan e nan silans ke l ye? Ou santi ke tout bagay ap mache byen pou ou menm. Ou gen tout zanmi yo avèk ou. Ou gen manje nan frijidè a. Ou gen tout bagay pou fè. Epi w di lè sa a kounye a m tèlman rive wo, m pa gen mwayen m veye ankò. E poutan se lè sa a Satan ap chèche w paske l konnen deja nan abondans ou yo, kisa k ap pase? Ou bliye priye Bondye. Nan abondans ou yo, ou bliye veye. Nan abondans ou yo, ou pa veye Satan ankò, ou pa veye atak Satan ankò, pou ou menm Satan ap dòmi. E poutan Satan pa janm dòmi, selon 1 Pierre chapitre 5 verset 8, li di, Soyez sobres, veillez, votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Malè sa a te rive Pyè, kote Jezi di, Aswè a menm, non, tout nèt, n ap pran okazyon de chit pou mwen. Pyè di, Non, Senyè, e pa vre. Non, e pa vre. Kanta pou mwen, jamè. Kanta pou mwen, jamè. E Jezi gade Pyè, li di, Non. Sèt nwi menm. Sèt nwi menm, avan ke kòk la chante, w ap renye m twa fwa. Maten an, m santi ke Jezi gen yon ti rega ke l ap bay mwen avèk ou menm maten an, ki santi nou yon ti jan konsa. Bondye gen yon ti kout zye ke l ap bay mwen avèk ou menm maten an, ki santi nou konsa. Bondye pral di, sèt nwi menm, oubyen se jou menm, ou gen pou renye m avan menm ke kòk la li chante. Apot Pyè pa la ankò. Se mwen avèk ou menm ki la. Maten an, Bondye mande nou pou nou konsa. Olye ke nou konsa, petèt si yon moun ap tande m atravè lèzond, li p ap konprann sa m ap di a, se jès ke m ap fè. Bondye pa mande pou nou wo, men l mande pou nou desann nou. Li pa mande pou nou wo, men l mande pou nou desann nou. Li pa mande pou nou gen konfyans nan tèt nou, men li mande pou nou gen konfyans nan li menm. E se lè nou gen konfyans nan Bondye, se lè sa a nou wo. Men lè nou gen konfyans nan tèt nou, olye ke nou wo, nou vin ba. Se lekontrè. Maten an, èske ou panse ke ou quelque chose? Yo di dezyèm danje ki genyen Nan moun ki gen twòp konfyans, yon excès de confiance en soi, dezyèm danje a, Labib di moun sa li abize tèt li. Ou konnen lè w twò konfye nan ou menm, se konsi se tèt ou ke w ap abize. Se tèt ou ke w ap abize. E si nou vle gade avèk mwen nan de vèsè, nan Women chapitre 12 vèsè 13, ann nou gade l ansanm pou nou wè kisa apot Pòl te di avèk pèp women an, ki te panse yo kèlke choz, ki te panse yo te kwè nan tèt yo, nan Women chapitre 12 vèsè 3. Ann nou gade ansanm, petèt si nou pa jwenn nan ekran, n ap gade l nan Bib, pou nou wè kisa apot Pòl te di avèk pèp women an nan Women chapitre 12 vèsè 3. Kisa l di? Apot Pòl di, par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous, de kisa? M vle pou nou pale avè m. Kisa l te di? Par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une haute opinion. Amen, amen. Apot Pòl di, par la grâce qui m'a été donnée. Sonje byen, lè apot Pòl ap fè deklarasyon avèk pèp women an, li montre li menm ki kote l te ye. E nou tout la, nou deja nou konnen istwa d'apot Pòl. Yonn nan moun ki t ap pèsekite legliz Bondye, yonn nan moun ki t ap pran, m ta di, lèt nan men gwo mesye yo pou y al pèsekite legliz Bondye, kote Bondye te rankontre avèk apot Pòl sou lawout de Damas. Epi apot Pòl santi ke yon nonm tankou li, Bondye pa t dwe sèvi avè l. Yon nonm tankou l, li pa t ap dwe preche levanjil. Men poutan Bondye sèvi avèk apot Pòl pou l kapab pote levanjil. Apot Pòl santi ke sa k ap pase l la kounye a, se lagras de Dye. Sa k fè l ka preche levanjil, se lagras de Dye. O pwen ke mesye yo pa t menm kwè nan apot Pòl, paske yo di, men nonm sa, jan l te ye la, ou kwè se li menm k ap preche a? E pa vre. Paske se yon nonm ke l pa t vle wè. Men kòman fè l pral preche pou moun sa a? Epi apot Pòl di, mesye, ou konn sa k pase avèk pèp Wòm nan, avèk pèp Wòm nan, si nou gen yon pretansyon ke nou panse nou kèlke choz, si nou gen yon pretansyon ke nou panse nou wo, paske pèp Wòm nan se te yon pèp kote nou te konnen deja, se yon pèp vrèman ki te vrèman wo, paske yo te gen yon valè ekstraòdinè, men yo antre anndan legliz avèk menm valè sa a, pou yo montre ke yo tèlman byen plase wo, menm anndan legliz yo toujou rete wo. Apot Pòl di non, par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion. Men kisa? Mais de revêtir des sentiments modestes. Bondye ap chèche nan mwen maten an. Bondye ap chèche nan ou menm k ap koute m maten an. Des sentiments modestes. Des sentiments modestes. Sa vle di la modestie, se sa ke Bondye bezwen de mwen. La modestie, se sa ke Bondye bezwen de ou menm. Sa vle di yon kretyen, se pa gen yon gwo opinyon de ou menm, yon twò wot opinyon, men okontrè, se gen des sentiments modestes, selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. E dezyèm vèsè nou kapab konsidere pou ou menm maten an, se nan 1 Korentyen chapitre 3 vèsè 18. 1 Korentyen chapitre 3 vèsè 18, si w gade l avèk mwen nan menm linye a, dezyèm rezon an, lè moun twò gen konfyans nan tèt ou, li di ou abize tèt ou, nan 1 Korentyen chapitre 3 vèsè 18, n a pral wè egalman ki gwo deklarasyon ke apot Pòl te fè avèk pèp Korent lan. Ki deklarasyon nou wè ke l te fè avèk pèp Korent lan? Li di, que nul ne s'abuse lui-même. Que nul ne s'abuse lui-même. Si quelqu'un parmi vous pense être sage selon ce siècle, kisa w dwe fè? Qu'il devienne fou afin de devenir sage. Pa abize tèt ou. Piga w abize tèt ou, ou panse se yon pakèt afè. Piga w abize tèt ou. M di sa deja, tout wè moun ou ki te wè ou tande tonbe yo. Paske yo te abize tèt yo. Gen kote moun nan rive l santi ke li pa kanmarad pèsòn. Gen kote moun nan rive l santi li pa kanmarad pèsòn. Gen kote moun nan rive egalman ou mèt te rele l nan travay Bondye a, li di l p ap vini. Paske l konnen se konsa l ye. Maten an si w ta konpozisyon sa a, gade, pa abize tèt ou tande. Pa abize tèt ou, se pou gen des sentiments modestes. Se pou gen des sentiments modestes pou konnen ke tout sa w ye a, se gras Bondye. E nou toujou chante, gras Bondye a se pou gran, pou granmesi. Bondye fè m gras ki fè m ka preche maten an. Bondye fè w gras ki fè w ka anseye maten an. Bondye fè w gras ki fè w ka bay lajan nan legliz maten an. Bondye fè w gras ki fè w ka chante maten an. Bondye fè w gras ki fè w ka patisipe nan kèlkeswa aktivite maten an. Bondye fè w gras ki fè w kapab jwe mizik maten an. Tout sa ke n ap fè a se la gras de Dieu. Men si w panse ke se paske m konsa ke m ka jwe mizik, ou pa ladan l. Satan gentan konn sa deja, li di, ok, kote m wè misye ye a, m pral chèche misye. Lè l panse se quelque chose li ye, lè l panse se li k ka jwe mizik la sèlman, lè l panse se li k ka fè tout bagay yo sèlman, m pral chèche kote misye ye, m ap fè ògèy la tèlman monte l, lè y ap chèche l yo p ap jwenn li ankò. L ap di pastè a, m pa la. Poukisa? Paske m ale lòt kote, manti l la wi, li pa vle vin ankò. Poukisa Satan di ògèy la fè l monte w. Epi kounye a pou y ap chèche w, yo pa jwenn ou. Bondye di, gade, fè yon ti kalme w tanpri souple. Fè yon ti kalme w, paske m pa jwenn anyen nan ou menm la. M pa jwenn anyen nan ou menm, paske se gras mwen ki fè w t ap fè sa. E kounye a, si w panse se pa gras mwen, kounye a, ou antrave, paske se la grâce de Dieu. Que nul ne s'abuse lui-même. Si quelqu'un parmi vous pense être sage selon ce siècle, qu'il devienne fou afin de devenir sage. Tout moun ki gen bon konprann yo. Se pa ou menm ki bay tèt ou bon konprann nan, non. Tout moun wè ki gen bon konprann yo, ki konprann Bondye, ki konprann fason Bondye opere, ki konprann lòt frè, ki kapab, o, m ta di, bay lamen ansanm, yonn konprann lòt, yonn egzòte lòt. Se pa ou menm non ki fè sa. C'est la grâce de Dieu. Maten an, dezyèm danje ke overconfidence bay, se abize tèt ou. Twazyèm danje a, pou nou ka ale yon ti jan pi rapid, yo di twazyèm danje ke overconfidence bay, li pèmèt ke w stop depann de Bondye. Twazyèm danje a, ou stop depann de Bondye. Menm lè sa m gen la se an anglè ki li menm tradui l nan fason pou nou. Men ou li fè w stop defann ou, depann ou de Bondye. Ou stop depann ou de Bondye. E yo bay yon istwa nan Labib, yon istwa ki vrè. Si nou ta ale avèk mwen nan Jozye chapitre 7, m p ap fè nou li tout, m ap sèlman eksplike vèsè a. Nan Jozye chapitre 7, vèsè 1 a 13. Jozye chapitre 7 vèsè 1 a 13, n a pral wè ki istwa. Lè w santi w konsa, sa pèmèt ke ou vin stop depann ou de Bondye. Yo di nan vèsè premye a, yo di, les enfants d'Israël commirent une infidélité au sujet des choses dévouées par l'interdit. Moun ki pèmèt sa a, se te Akan. Akan, fils de Carmi, fils de Zabdi, fils de Zérak, de la tribu de Juda, prit des choses dévouées, et la colère de l'Éternel s'enflamma contre les enfants d'Israël. Sonje byen ke les enfants d'Israël, yo tèlman konnen se pèp Bondye ke yo ye, piske Bondye avèk yo, yo fè anpil gwo konkèt. Yo gen anpil gwo lagè. E youn nan lagè ke nou ta di, menm lè l pa t la, yo di, yo te rive devan Jeriko. Jeriko se yon grand vil. Epi Bondye di, mesye, ale a Jeriko, m ap ba nou vil sa nan de men nou. Men li di gen kondisyon ladan l, kondisyon an se ke n ap fè tou vil lan konbyen jou? N ap fè tou vil la konbyen jou? M ap wè si nou konn Bib nou. Konbyen jou? Non, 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 non. M ap fè tou vil la 6 jou, premyèman. Epi n ap fè l yon premye jou, n ap fè l yon dezyèm jou, n ap fè l yon twazyèm jou, n ap fè l yon katriyèm jou, n ap fè l yon senkyèm jou, yon sizyèm jou. Mete w nan rete yon lòt jou. Dènye jou ki rete pou fè 7 jou an, n ap fè tou vil la sèt fwa. M vle ke nou konprann li konsa. Se pa tou vil la sèt fwa non, 7 jou non. Se 7 jou li ye vrèman, men dènye a se sèt fwa nan yon sèl jou. Li fè l yon 6 jou, y ap fè tou vil lan. Lavil la poko janm tonbe non. Miray la poko janm tonbe non. Yo fè yon premye jou, miray la pako tonbe. Dezyèm jou, miray la rete kanpe la, paske se pa kondisyon sa Bondye te bay. Twazyèm jou, miray la rete kanpe la. Katriyèm, miray la rete kanpe la. Senkyèm, li la. Sizyèm, li la. E Bondye di gon dènye jou. Dènye jou a, fò nou fè l sèt fwa. Yo fè yon premye fwa nan dènye jou a, dezyèm fwa nan dènye jou a, twazyèm fwa, katriyèm fwa, senkyèm fwa, sizyèm fwa. Lè yo rive nan setyèm fwa a, sa k te pase? Miray la tonbe. Epi Bondye di, m ba nou viktwa. M ba nou viktwa paske miray Jeriko a, li kraze. Lefètke pèp la santi yo konsa, epi kounye a, pèp la gen pou l al fè lagè avèk yon ti peyi. M ta di yon ti piti yo rele Ayi. Epi, gade istwa pou mwen, w ap wè sa k pase a. Si nou ale nan, yo di Josué envoya de Jéricho des hommes vers kisa? Vè Ayi. Sonje byen yo sot gen yon lòt gwo towo ki se Jeriko. Epi mesye yo kounye a pral devan Ayi. Sa m ap di nou a se pou nou ka montre ke lè w ovèkonfidan, ou stop depann de Bondye. Lè w ovèkonfidan, lè w gen twòp konfyans nan tèt ou, se ou k ka fè. Ou pa depann de Bondye ankò. Ou pa chèche Bondye ankò. Paske w panse ke se ou k ka fè. Sonje byen, mesye yo, sa k fè yo te kenbe, miray Jeriko te tonbe, se paske Bondye te avèk yo. Men kounye a, lè yo rive devan Ayi, sa k pase la? Yo di, Josué envoya de Jéricho des hommes vers Aï. qui est près de Beth-Aven, à l'orient de Bethel. Et il leur dit, montez et explorez le pays. Jozye voye mesye yo al eksplore peyi a. Lè mesye yo rive, yo di, ah, ces hommes montèrent et explorèrent Aï. Gade vèsè 3 pou nou wè. Il revint auprès de Josué et leur dit, ah, il est inutile de faire marcher tout le peuple. 2 ou 3 000 hommes suffiront pour battre Aï. La confiance. Overconfidence. Yo tèlman kwè nan tèt yo. Kounye a pa pale ankò. Si w gade vèsè a la, yo pa di avèk Bondye, yo di, si Letènèl avèk nou, menm jan l te ba nou Jeriko a, se konsa l ap ba nou Ayi tou. Mesye yo vin tèlman gen overconfident, yo overconfident, yo gen overconfidence. Yo twò gen konfyans nan tèt pa yo kounye a, yo pa al konsilte Bondye ankò. Yo sèlman di, monchè, n ap pral eksplore vil lan pou nou wè sa k gen ladan l. Epi kisa k pase? Yo di, mesye al eksplore, yo di, ah, il est inutile de faire marcher tout le peuple. 2 ou 3 000 hommes suffiront pour battre Aï. Ne donne pas cette fatigue à tout le peuple, car ils sont en petit nombre. E lè w gade devan, kisa k pase? Nan vèsè apre yo, yo di, 3000 hommes environ se mirent en marche, mais ils prirent la fuite devant kisa? Devan Aï. Poukisa pèp la kouri devan Ayi? Gade pou w wè, yon pèp ki sot bat yon gwo Jeriko. Yon pèp ki sot bat yon gwo Jeriko paske Bondye te avèk yo. Se Bondye sa Bondye te di pou yo fè. Men kounye a, ki pa menm al konsilte Bondye pou y al Ayi, non. Dayè, yo deja fè yon peche deja, paske te gen youn nan mitan yo ki fè peche, ki se Akan. Yo pa menm al mande Bondye sa k ap pase. Èske nou nan kondisyon pou nou ale goumen? Epi yo di, nou pa bezwen pèdi tan nou. Ti peti sa a, n ap kraze l an pyès. Men sa k rive. Akoz yo te overconfident. Yo panse yo depann de tèt yo. Yo pa depann de Bondye, y ale kote Ayi, kisa Ayi fè? Ayi bat yo. Ou wè kisa overconfidence fè? Lè w gen twòp konfyans nan tèt ou, lè w panse w kèlke choz san Bondye, lè w panse w ka fè bagay yo san Bondye, men kisa ki rive? W ap tonbe. Paske moun ki overconfident, ki twò kwè nan tèt li an, w ap tonbe. Men yon sèl bagay pou w pa tonbe, fò w depann de Bondye. Maten, konbyen moun ki depann de Bondye? Maten, konbyen moun ki depann de Bondye? Tout sa w ap fè, se pou w depann de Bondye. Kèlkeswa sa w ap fè, se pou w depann de Bondye. Paske san la dépendance de Dieu, ou pa ladan l. Se lè w depann de Bondye ou ka fè kèlke choz, wi. Se lè w depann de Bondye ou ka pale, wi. Se lè w depann de Bondye ou ka di bon bagay. Paske tout sa ke w ap fè avèk pwòp fòs pa w, lè w rive, w ap fouti. Ou rive yon kote w ap tonbe. Men avèk Bondye, w ap fè de gran eksplwa. Maten an, frè m ak sè m yo, le danger de overconfidence. Pa mete konfyans nan tèt ou, mete konfyans nan Bondye. E sa fè m renmen vèsè sa ke m pral ba ou la nan Pwovèb chapitre 3 vèsè 5 a 6. Ann nou gade l. Pwovèb chapitre 3 vèsè 5 a 6 pou nou wè kisa l di. Pwovèb chapitre 3 vèsè 5 a 6. Ann gade kisa nou wè li di. Li di, Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur. M vle ke nou reponn vèsè a ankò. Confie-toi en l'Éternel de tout et n'appuie sur ta sagesse. Konfye w nan Bondye. Pa konfye w nan sajès ou, pa konfye w nan konesans ou, pa konfye w nan kapasite ou, pa konfye w nan kisa w ka fè, paske ou pa ka fè anyen, ou pa ka fè absoliman ryen. Mwen menm k ap pale la, m pa ka fè anyen san Bondye. Ou menm k ap tande m nan, pa ka fè anyen san Bondye. Tout sa ke w ap fè a, se Bondye k vle pou fè l. E se avèk Bondye ou kapab fè l. Labib di, nan Pwovèb 3 vèsè 5 a 6, di, Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Vèsè 6, kisa l di? Li di, Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Rekonèt Bondye nan tout sa w ap fè. Rekonèt Bondye nan tout sa w ap fè. Men pou rekonèt Bondye nan tout sa w ap fè, fò w pa overconfident. Fò w pa konfye nan tèt ou. Fò w pa twò kwè nan tèt ou. Paske lè w twò kwè nan tèt ou, Bondye ap pote yon demanti ba ou menm pou l di non, e pa vre. San mwen, ou pa ka fè anyen. E Jezi Kris te di sa avèk disip yo, Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Avec moi, ou ka fè de grandes choses, mais sans moi, vous ne pouvez rien faire. Maten an, m ap mande w, frè m ak sè m yo, Satan, li p ap dòmi. Satan, l ap gade w. L ap veye kenpòt ti bagay. Bagay ou pi neglije a, se li menm Satan ap chèche lakay ou. Bagay ou panse ki pa anyen an, se li l ap chèche lakay ou. Gen moun ki pral mande, men sa overconfidence genyen avèk Satan? Yes, li gen avèk Satan, paske lè w panse w twò wo konsa, Satan di kounye a moun pa ka pale avè l ankò. Kounye a li twò wo, kounye a moun pa ka abòde l ankò. Li se kache, petèt se sou randevou moun ap jwenn li kounye a. Epi Satan di, m jwenn twou vid la lakay ou, e l ap jete w. Sa se le danger de l'overconfidence. N ap pran dènye, epi nou ka kite rès lan, piske lè ap fin rive sou nou. Katriyèm danje ki genyen pou overconfidence. Yo di overconfidence pèmèt ke ou panse ke espirityèlman ou byen kanpe. Overconfidence pèmèt ke w santi o pwen de vi espirityèl ou byen kanpe. Ou pa konnen gen moun ki konn panse ke kote m rive la m tèlman espirityèl. Pa gen anyen k ka rive m ankò. M twò espirityèl. Konbyen moun ki espirityèl maten an la? Se li nòmal pou espirityèl. Paske se sa Bondye bezwen. Men konbyen moun ki panse ke akoz de espirityalite li, li rive kote l pwale a deja? Konbyen moun ou kapab leve men? Konbyen moun ki santi li rive nan yon nivo espirityèl li pa ka desann ankò? Si gen yon moun konsa maten an, ou bezwen al mete ajenou priye Bondye. Paske pa gen pèsòn ki twò espirityèl pou pa tonbe. Pa gen pèsòn ki twò espirityèl, paske lè w santi w twò espirityèl, ou twò kanpe byen espirityèlman, ou p ap veye egalman, ou p ap priye menm. Paske distans ou santi w rive a, ou pa ka nan priye ankò. Ou pa konnen gen pafwa nou konn ap priye, gen moun ki pase bò kote w di, a, nou moun sa toultan yon ti priyè, priyè, yen, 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 poukisa fè priyè sa yo? Paske yo santi yo twò wo, priyè pa pou yo menm. E gen anndan legliz egalman, gen moun ki di, a mwen m sispann priye paske tout bagay yo bon pou mwen. Tout bagay ap byen mache pou mwen, poukisa m oblije priye ankò? Poukisa m bezwen, tout sa m bezwen m jwenn, poukisa m bezwen priye ankò? Paske malè nou genyen an, oubyen sa k toujou rive nou an, e sa k fè yo pale de le kretyen Ayiti e kretyen isi, menm lè mwen m pa dakò avèk deklarasyon sa a. Paske yo fè konnen ke lefèt ke nou te ann Ayiti, nou pa t jwenn manje pou nou manje, nou pa jwenn anyen pou nou manje, tout jounen ki kote nou ye? Nou sou mòn. Nou sou mòn. Gen moun ki pran mòn nan a pye yo, ajenou yo, yo fè jounen an san manje, y ap kriye devan Bondye, Bondye ba yo kichòy. Men lè yo rive nan peyi isi, sa k pase? Tout bagay mache byen. Tout bagay mache byen. Pa gen tan ankò. Menm lè nou pa pral sou mòn isi, pa gen tan ankò pou jèn. Pa gen tan ankò pou lapriyè. Paske bagay yo bon pou mwen. M ka fè sa m vle. E se danje a sa. Lè w rive nan yon nivo konsa, Satan di, m konprann sa. Paske fòs la ki kote l ye? Fòs la se nan lapriyè ke l ye. Fòs la nan lapawòl de Dye ke l ye. Ou neglije pawòl Bondye. Ou neglije legliz Bondye. Ou neglije lapriyè. Satan wè feblès ou e l ap kraze w. L ap kraze w. Se sa k fè w bezwen pa tèlman twò gen konfyans nan tèt ou, panse ke w twò espirityèl. Paske lè w panse w twò espirityèl, se lè sa a w ap tonbe. Maten an, danje ovèkonfidans, si nou ta gade avèk mwen nan ki montre nou, nou kapab panse ke nou twò byen kanpe espirityèlman. Si nou gade 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 12 avèk mwen. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 12, ann nou gade l ansanm. Pou nou wè ki sa l di pou moun ki panse ke yo rive deja o nivo espirityèl, yo pa ka tonbe. E lè w fè l konsa, se nan feblès ke w ye. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 12. Ann nou gade ki sa l di. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 12, li di, Ainsi donc, que celui qui croit être debout prenne garde de tomber. Que celui qui croit être debout prenne garde de tomber. Moun ki santi w tèlman byen kanpe a, moun ki santi w tèlman byen kanpe espirityèlman, gade, fèt atansyon, wi. Fèt atansyon, lè w panse w twò byen kanpe, se lè sa w tonbe. Lè w panse w twò byen kanpe, se lè sa w tonbe. Paske gen moun ki monte di, non, m pa ka tonbe ankò, paske m rive konsa. Non, pa gen bagay konsa nan Bondye. Se sa k fè Labib di priye san sès. Paske Bondye konnen. Bondye konnen bagay la p ap dous pou nou. Bondye konnen kòman bagay yo ye. E sa k fè menm Jezi Kris avèk bouch pa l, li di avèk mesye yo ki t ap veye avè l la, li di, mesye, priez et veillez afin que vous ne tombiez pas en tentation, parce que la chair est faible et l'esprit est bien disposé. Si w pa rete sou jenou w pou ap priye, si w pa rete sou jenou w pou ap mande Bondye sipò chak jou, pou depann de Bondye, lachè ap pote w ale. Li di, la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Se vre, lespri est bien disposé, men sonje byen, la chair est faible. Ou bezwen veye. Maten an, mwen avèk ou menm nou bezwen vijilan. Mwen avèk ou menm nou bezwen vijilan. Sa nou panse ke Satan p ap veye a, se li l ap veye. Sa nou panse ki pa enterese Satan, se li ki enterese Satan. Kèlkeswa ti jès ke w fè a, ki pa fè Bondye plezi, kèlkeswa sa w wè w gen nan ou menm nan ki pa fè Bondye plezi, se li Satan ap veye, e pou l antre, e pou l kapab kraze w. Maten an, m ap mande ou, ou kapab pa repete menm jan pawòl Pyè ki te repete a, kote Jezi Kris te fè avèk Pyè yon deklarasyon, li di Pyè, En vérité, en vérité, je te le dis, cette nuit même, avant le coq chante, tu me renieras trois fois. Paske w fè yon deklarasyon la, ou montre m ke ou pote yon demanti avè m. Ou pote yon gwo demanti avè m, paske m di, je serai pour vous tous. Ou retire tous lan, ou mete 10 lan, ou mete 11 lan, epi ou retire tèt ou. Kris di, non, se pa posib. Se pa posib. Deklarasyon sa ke w fè, ou retire tèt ou, di, non, sa p ap janm rive w la. Aswè a menm, anvan kòk la chante, w ap renye m twa fwa. Maten, ou konnen, Pyè te gen bòn volonte, wi. Li te gen bòn volonte. Li te vle swiv Senyè a vre, wi. Li te gen detèmine pou swiv Senyè a vre. Si w gade bò kote Pyè, w ap wè l te gen bòn volonte. Men, Pyè gen yon bagay ke l manke. Paske l toujou panse ke l ka fè tout bagay san Bondye. Jezi di non. Aswè a menm, anvan kòk la chante, w ap renye m twa fwa. E sa Jezi di an, se te vre. Lè w gade nan Lik chapitre 22, vèsè 61 pou avèk mwen, w ap wè yon bagay ki pase. Nan Lik chapitre 22, vèsè 61, piske Jezi Kris te di Pyè, Lik 22, vèsè 61, piske Jezi Kris te di avèk Pyè, avan kòk la chante, e w ap gentan renye m twa fwa. E yo di nan Lik chapitre 21, chapitre 22, vèsè 61, yo di kounye a, lè a rive. Lè yo pran Jezi vre, sa k pase? Tout disip yo kouri. Pyè te rete, paske l te gen konfidan, li di, fòk li rive. Menm lè l te dwe mouri, m p ap gentan pran pasaj la avèk ou, lè a rive. Menm lè l te dwe mouri, l ap mouri pou Kris. Epi yo di, Pyè rive, gon premye moun ki wè Pyè, li di, men, a, ou sanble w te nan mitan mesye yo. Pyè di, non, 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 m pa t ladan l, m pa t ladan l. Gon dezyèm ki bare Pyè, li di, Pyè, men jan m wè w la, ou sanble ou te avèk yo. Pyè di, non, m pa ladan l. Gon twazyèm ki wè Pyè, li di, men Pyè, ou sanble avèk moun ki te avèk Jezi yo. Langaj ou sanble avèk yo, ou sanble a Jezi vre. Pyè di, m sèmante sou vi m, m pa janm konn nonm sa. Li pa janm konn nonm sa. Wè misye ki te di, si tout moun dwe yon okazyon de chit pou ou, kanta pou mwen, jamè sa p ap rive m. Sa di gen de bagay ou pwononse, ou pwononse l avèk pwòp fòs pa w. Men ou pa pwononse l anba kontwòl Bondye. Tout sa ke w dwe ye, tout sa ke w bezwen fè, tout byen kanpe w bezwen byen kanpe, se pou w fè l anba kontwòl Sentespri Bondye, anba kontwòl Bondye. Men avèk ou menm sèlman, ou fèb, ou pa ka fè anyen. Pyè di, m pa konnen nonm sa a, premye fwa, m pa konnen nonm sa a, dezyèm fwa, twazyèm fwa, m sèmante madanm di w m pa konn nonm sa a. Epi, yo di nan vèsè 61 an, Jezi ki te konnen ke l te di Pyè, ou te fè yon deklarasyon, ou di, menm lè tout moun abandone m, ou abandone m. Gade kisa Jezi te vini avèk Pyè, li di, Le Seigneur s'étant retourné. Epi l fè yon ti gade Pyè, li di, Pyè, se ou sa wi. Se ou ki te di m ou pa t ap renonse avè m. Se ou menm sa wi. E m santi ke ti rega sa Jezi Kris bay Pyè a, non sèlman rega a gon chagren, gon bagay ladan pou Jezi te di, ah, I told you so. M te di w sa wi. M te di w sa wi, m te di w pa pwononse, pa kouri pwononse bagay la konsa. Ou wè sa k vin rive w la la? Ou wè sa k rive w la la? Yo di, le Seigneur s'étant retourné et regarda Pierre. Imedyatman, Pyè wè kalte kout je sa a. Ah, Pyè sonje sa k te pase a. Pyè sonje sa k te pase a. Kisa w wè Pyè te di? Yo di, et Pierre se souvint de la parole que le Seigneur lui avait dit, avant que le coq chante aujourd'hui, tu me renieras trois fois. Vèsè 62 a, kisa w wè gen ladan l? Epi yo di, étant sorti, il pleura amèrement. Ou pa kouri, pa kouri panse ke avèk fòs pa w ka fè kèlke choz. Pa kouri avèk fòs pa w san w pa depann ou de Bondye pou panse w kèlke choz. Pa gen twòp konfyans nan tèt ou frè m ak sè m yo maten an, paske m di deja w ap tonbe. Pyè tonbe. Pyè tonbe, malgre l te ovèkonfidan. Li tonbe, paske l te di, mwen menm lè tout moun kite w, m p ap kite w. Jezi di non. E w wè sa k pase Pyè. Lè Pyè sonje sa l te di a, Pyè, yo di Pyè kriye amèrement. Men yonn nan bagay ke nou renmen nan Pyè, menm lè se pa nan mesaj sa ke nou ye maten an. Pyè se te yon moun ki te konsyan. Li wè ke sa l te fè a pa bon. Li wè l te rive nan yon eta kote l trayi mèt la vre. Epi yo di Pyè, kri sa a, plè sa a, se yon plè de repantans. Li regrèt sa l te fè a. Li regrèt sa l te fè a. E aprè kwa w pral wè ke se menm Pyè sa ankò Bondye te di, pran swen twoupo m yo. Paske Pyè te repanti. Maten an m vle di nou maten an, frè m ak sè m yo, danje ki genyen lè w gen twòp konfyans nan tèt ou. Pa konfye nan tèt ou. Pa gen twòp konfyans nan tèt ou. Konfye de preferans nan Bondye. Pa plane twò wo. Ou panse ou plane twò wo. Lè w plane twò wo, w ap tonbe. Paske tout sèvitè yo, m di deja, ki te plane wo yo, yo tout tonbe. E jodi a, w ap wè sa k kraze levanjil. W ap wè yon pakèt pastè w ap tande nan radyo k ap pale. Jan mesye ap pale a, fò ta di mesye yo gentan rive nan syèl deja. Yo gentan rive deja, gen nèg ou pa menm ka pale avèk yo ankò. Gen moun kounye a se randevou pou ap ba yo, y ap randevou avèk konbyen mwa, paske ou pa kapab jwenn yo. On dirè ke nou gen lye sen, lye trè sen ankò. Paske yo santi yo konsa, lè konsa se manje Satan ke w ye. Manje Satan ke w ye, paske Satan gentan konnen deja. Depi w nan nivo sa a, ou gentan di moun pa ka pa pran w fasilman. Jezi ki te Jezi, mesye, l ap mache a mesye, moun ka touche li, moun ka manyen li, moun ka pale avè li. Kiyès ou ye ou menm pou panse ke se konsa w ye, moun pa ka pa pran w? Depi w rive nan bagay sa, Satan ap kraze w. Paske Jezi gentan konnen deja. Li fè, li reziste avèk moun ki ògeye yo. Men l fè gras, li fè gras aux humbles. Maten an, si w ta bliye tout bagay nan mesaj la, sonje byen, ou bezwen veye. Sonje byen, ou bezwen vijilan. Sonje byen, ou bezwen veye, ou bezwen vijilan, paske Satan ap wode otou de nou. E pou l wè kilè ke l ap devore nou. M di pafwa, ou konn panse Satan silans. Li pa silans vre, l ap travay. Satan alèv, l ap travay. Se ou k panse l an silans. Paske lè bagay la bon pou ou di Satan ap dòmi. Tout bagay mache byen pou mwen kounye a Satan ap dòmi. Li p ap dòmi. Li p ap dòmi, l ap veye ou tout tan. L ap chèche yon jan kanmenm pou l jwenn ou, se ou menm ki pou veye. M ap ba w 3 vèsè pou nou ale. Lik chapitre 31, vèsè 26. Lik chapitre 31, vèsè 26. Nou prale rapid. Lik 31, vèsè 20, 21, vèsè 26. Ann gade Lik 21, vèsè 36. Lik chapitre 21, vèsè 36. Ann nou gade kisa l di. Lik 21, 36. Li di, veye donk. Jezi, wi. Li di, veye donk e priye an tout tan, afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront et de paraître devant le Fils de l'homme, et de paraître debout devant le Fils de l'homme. Maten an, Jezi ba nou yon bagay, li di, veye. Veye! Jezi konnen mye pase nou, li konnen nan ki mond ke n ap viv, li konnen kòman mond lan danje, li konnen ki traka gen nan mond lan, li konnen ki difikilte gen nan mond lan, e li konnen ki atirans egalman ki nan mond lan. Li konnen Satan se yon bèt ki rize ke l ye, li konnen yon jan kanmenm pou l pran w, pou l pran w, e l ap fè l jan l ka fè l la pou l pran w. Jezi di avèk sèvitè l yo, veye! Donk, e priye an tout tan, paske gen bagay ki pral rive, si w pa veye, si w pa priye, gen danje ladan l. Veye, donk, e priye an tout tan. Se pa nan sèl okazyon, non. Veye maten, veye a midi, veye aswè. Veye maten, veye a midi, veye aswè. Veye nan travay la, veye nan makèt la, veye nan legliz la, veye deyò a, kèlkeswa kote w ye a, se pou veye an tout tan. Nou gen tandans pou nou veye nan yon ti tan epi aprè nou pa veye ankò. Nan lè w santi w pa veye a, se lè sa a Satan rive. Matye 26, 41. Kisa nou wè l di? Matye 26, 41, kisa l di? Matye 26, 41. Kisa nou wè nan Matye 26, 41? Nou bezwen ba de vèsè sa pou nou ale. Matye 26, 41. Nou vle pou w wè l avèk nou anvan ke nou kite w ale. Matye 26, 41. Kisa li di? Li di, Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Dènye vèsè a, Apocalypse chapitre 3, vèsè 2 a 3. Apocalypse chapitre 3, vèsè 2 a 3, w ap wè nan ki, pou ki legliz ke Kris te voye mesaj sa. Apocalypse chapitre 3, vèsè 2 a 3. Ann gade pou nou wè kisa l di. Apocalypse chapitre 3, vèsè 2 a 3, li di, Jezi di ki avèk apot Jan, di avèk legliz sa pou mwen, je connais tes œuvres, ton travail et ta persévérance. Je sais que tu ne peux pas supporter les méchants, que tu as trouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas. Vèsè 2 a 3, ann ale avèk vèsè 3, ann wè kisa l di. Que tu as de la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom et qui n'es point lassé. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Pafwa, frè m ak sè m yo, si w pa veye, w ap kite Bondye. Si w pa veye, w ap rive yon kote w ap kite Bondye. Si w pa veye, w ap rive yon kote w ap kite Bondye. E mwen renmen dènye pawòl ke Bondye te di. Li fè konnen ke swa vijilan a legliz yo. Swa vijilan. E lè w vijilan konsa, ou gen de posiblite. Ou gen posiblite pou w kapab veye sou tèt pa w. E ou gen posiblite pou w kapab veye lòt yo. Maten an, nou bezwen veye. Maten an, nou bezwen veye. E pou nou kapab veye byen, fò nou sispann over konfidan. Pou nou kapab veye byen, fò nou sispann gen twò wot opinyon de tèt nou. Pou nou kapab veye byen, fò nou sispann monte tèt nou twò wo. Nou bezwen desann nou. Pou nou kapab veye byen, fò nou genyen de santiman modès ke Jezi ap chèche lakay nou an. Ou se sèvitè Bondye, m se sèvitè Bondye. Ou se frè, ou se sè. Nou ka bay lamen. Kèlkeswa jan w ye a, nou ka bay lamen. Nou ka bay lamen. Konbyen moun kounye a, si m bezwen bay lamen, e se chèche m ap chèche yo pou m bay lamen avèk yo? Poukisa? Paske yo gen twòp konfyans nan tèt yo. La menm nan pou moun jwenn li, fò w se yon moun ki ekstrawòdinè menm jan avè m. Fò w nan menm otè avèk mwen. Se pa bagay kretyen sa. Ou pa bezwen nan menm otè avèk mwen pou nou bay lamen. Nou pa bezwen nan menm otè, nou pa bezwen gen menm nivo entèlektyalite pou nou bay lamen. Nou pa bezwen gen menm richès pou nou bay lamen. Nou pa bezwen gen menm ran sosyal pou nou bay lamen. Pouvi ke se pitit Bondye ke nou ye, nou kapab bay lamen, paske nou se pitit Bondye. Maten an nou bezwen konsa, gen de santiman modès ke Jezi ap chèche lakay nou. Le danger de overconfidence. Sispann panse w konsa. Men de preferans, di, Senyè, pèmèt ke m kapab viv dans l'humilité. Paske Bondye di, m ap reziste avèk moun sa yo ki ògeye, men m ap fè gras avèk moun ki enb yo. Konbyen moun ki vle enb maten an la? Konbyen moun ki vle mache nan limilite maten an la? Konbyen moun ki vle mache nan limilite maten an? Konbyen moun ki vle sèvi Bondye nan limilite maten an? Paske Bondye renmen sa e Bondye ap bay yon gwo bravo pou ou menm, paske se sa Bondye ap chèche. Jezi Kri te desann tèt li, li pa te gade l avèk Bondye Papa a. Li te depouye l e li te fè l tankou se sèvitè. E se sa k fè Bondye te pran l e l ba li plas ki pi wo nan syèl la. Si w bezwen gen plas ki pi gran nan syèl la, kisa w bezwen fè? Se pou w desann ou. Se pou w desann ou. E lè w desann ou, kisa Bondye ap fè? Bondye ap monte avè w. Men moun ki monte tèt li, kisa Bondye ap fè? Bondye ap kraze w, lage w anba. Maten ou bezwen desann ou. Pa panse w kèlke choz. Paske Pyè te fè yon deklarasyon, m te ka di deklarasyon ki bay pwoblèm. Menm lè tout moun ale, m pa pwale. Jezi di non. Aswè a menm, aswè a menm, w ap renye m twa fwa anvan kòk la chante. An nou eseye sèvi Bondye yon lòt fason. An nou sèvi Bondye yon lòt fason, frè m ak sè m. An nou sèvi Bondye yon lòt fason. Se piti ke nou ye devan Bondye, piti ke nou ye. An nou sèvi Bondye yon lòt fason. E Bondye va beni nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye jete gras li sou nou maten an. Que le Seigneur vous bénisse.